Pa kamera la. Pou mwa m peye la, m pa ka fè paspò. Remèt mwen kòb mwen pou m al yon lòt kote, si m al yon lòt kote, m ap peye ankò. Remèt mwen kòb mwen, m al yon lòt kote. M pa ka siyen, m pa ka antre, m pa ka fè anyen. Men m gen mwa, mwa vin, m pral nan mwa konbe jou, m pral nan mwa 8 jou la, m ap moute desann la. E kòb m ap depanse. Tout aktivite m, pitit mwen ret dèyè, tout ret nan aktivite, m pa ka fè anyen, m pa ka moute, m pa ka desann. Remèt nou kòb nou si nou fin peye la. M kwè si nou fin peye oke. Tann dat sa fòk nou ka fè paspò. A no jou nou pa ka fè paspò, ou dòmi atè a la, ou dòmi nan li, ou pa kapab. Voye nou, ba nou kòb nou, nou al fè l yon lòt kote. Tigwav mwen sòti. Ah, non, m ale, m ale retou. Pase m te Tigwav yè swa, m dòmi atè a la. N achte ti sachè dlo. Se sa nou fè. Pòtoprens sòti. Gen yon mwa edmi m ap mache Pòtoprens m pa ka fè l. Chak kote yo di m ki miyò m vin la pou miyò, m tonbe nan menm antranp la ankò. M pa janm ka pase. Se boule liy, boule solèy pou granmesi, pa gen sèvis. Nou menm nou pa gen pou n peye anba men, yo pa vle ba nou sèvis. Se lè gwo moun ki gen kòb nan men yo k ka pase, yo k jwenn sèvis. Nou menm nou pa nan sèvis. Èske w konprann? Lè gran chèf yo pase ak gwo moun yo pase antre, ou menm woule solèy la pou granmesi. Mwen m mande pou otorite yo fè yon jan pou yo ouvè, pou yo ba nou sèvis nou merite a. Èske w konprann? Paske nou peye pou sa, nou menm si n boule solèy la, nou dwe jwenn sèvis. M pa gen pwoblèm, menm lè yo pa ta ka pran nou tout non, men omwen si yo te pran yon 50, yon 100 pa jou, nou te ka santi nou te alèz, menm lè yo ta pase moun pa yo. Sa vle di yo pa ba nou sèvis menm kòm malerèz yo, se moun ki gen nan men y ap bay sèvis. E nou reziye w, reziye w, sa k vini w pran. Vye pate, vye bagay dòmi, reziye w kote w ye a la, w bezwen pase, w oblije pèdi tan. Pa gen dra e chita la bat nay la fredi nan kò pou wè si w a pase pou granmesi. Ou gen moun ou k ap aplike pou ou nan pwogram Biden nan? Bon, m pa fin di sa non, men pa m nan esire l esire. Yon moun ki gen paspò deja ki espire pa t ap sipòte ap sibi tout chèk sa yo. Paske l te deja genyen deja, m panse yo te ka fè yon fason pou moun ki genyen deja te ka pase. Sa vle di ni moun ki te genyen nan, ni moun ki pa t genyen nan, nou tout nan menm antrap. Enben, sa k fè nou dòmi la? Nou gen rezon nou pou n dòmi la. Paske si n pa dòmi la, lè y ap rantre a ekip pa yo a, nou menm nou p ap ka pase. Se sa k fè lè moun yo dòmi la, se sa k fè yo entèdi dòmi la, paske lè nou dòmi la, lè yo vin a pa yo a, n ap toujou di n te dòmi la, nou bat nay, se sa k fè yo entèdi moun dòmi. Tout mesaj jij de pè a m ta mande l pou l vin ouvè pou moun yo pran sèvis yo epi pou yo ba nou sèvis pou nou soti nan sitiyasyon nou ye a. Non pa m se Jeff, so m se moun Aken men m la, m la depi 5 jou. So yo depoze sele sou pòt lan depi jedi koz ke te gen yon enkonvenyan, te gen yon diskisyon pa rapò ak pil moun ki te la k ap dòmi la, ki pa t janm ka pase, epi dirijan yo, yo menm, yo ap antre ak pil moun yo pou y al ba yo sèvis. Nou menm nou la n ap dòmi nan fredi an, but nou pa ka jwenn sèvis. Kounye a yo met sele sou pòt lan pou jiska nouvèl òd. But yo te di y ap ouvri jodi an, nou la n ap tann, yo poko janm ouvri. E ou menm, depi kilè w la? Ben, m gen, sa fè mwen 7 jou depi m la. Ki kote w sòti? Aken. So m gen oke nan tout dokiman m yo bezwen siyen, m pa kapab. Alò, jij de pè a, li jis vini, li fèmen, pa le fèt ke gen dezòd isi la. Wi, te gen dezòd, yo jis fèmen, yo di jiska nouvèl òd, but yo te di yè y ap ouvri, e pa yè non, jodi an yo t ap ouvri yo. Nou ret la depi yè, n ap dòmi la, nou dòmi anndan la, n ap tann yo, pou jiska mentnan yo poko janm parèt pou yo fè okenn entèvansyon. Sa w bezwen menm? Bon, mwen sa m bezwen, jis m vle otorite yo tande nou. But pou yo ban nou sèvis ke yo dwe ban nou an paske nou peye pou sèvis lan. Ou konprann? Nou peye pou sèvis lan, so yo sipoze ban nou sèvis la paske yo dwe nou sa. Alò, Muscadin te etabli de seri de prensip de fason aske tout moun kapab fè paspò yo fasilman. Èske yo toujou kenbe isi a, mizapa de dezòd ke w sot pale a la? Wi, bon, m panse CGA li menm, si n gen 10 CGA nan depatman an la, nou t ap gen plis fasilite pou n fè paspò a. Paske se yon nèg ki opwa, k ap travay nòmal, men kòm ou konnen, depi misye la, pa gen siyal. Kou misye ale, gen siyal. Sa vle di mas defavorize a li menm, li pa ka jwenn sèvis. Nèg yo yo menm, e moun pa yo ki ap bay sèvis. Tankou nou menm k ap dòmi nan seren an la, k ap bat seren, bat solèy lan, nou pa jwenn sèvis la nou menm. Yo bay moun pa yo sèvis. Yo gen dwa antre a machin yo la, plen moun, y ap ba yo sèvis. Nou menm k ap dòmi la, nou pa jwenn li. Alò, nou wè administrasyon an entèdi moun dòmi la, kisa ki esplike moun yo toujou dòmi? Li pa kenbe. Yo, moun yo, yo pa la yo menm, e nou k la. E nou k sekirite la, e nou k kenbe la. Men poukisa yo pa t vle nou dòmi isit la? Bon, pa rapò ki fè yo pa vle nou dòmi an, ou konnen, dèfwa lè y ap antre a moun yo, yo pa vle nou gen kontwòl yo, yo entèdi nou dòmi. Si nou deyò a, yo menm yo antre a machin yo ak moun yo, n ap deja jwenn moun sa yo la, nou p ap konnen si moun sa yo pa t dòmi la yo menm. Men si nou dòmi la, nou p ap aksepte yon moun ki vin, ki fenk vin antre, ki jwenn nou la, pou l al pase devan nou. E koz sa k fè yo pa vle nou dòmi la. Mwen sòti jis Leyogàn depi 12 janvye m ap sòti m ap desann peye machin, peye motosiklèt pou m rive la hein men jodi a m vin la depi lendi m konnen lèt nou m ap tonbe madi kounye a m vin la lendi pou m ka dòmi pou demen si Dye ve bon men m vini oblije m pa jwenn biwo fèmen m pa t konnen hein m jwenn biwo fèmen oblije tounen la wi paske m pa konn kilè y ap ouvri. Yon mesaj ou ta vle voye? Yon mesaj ou ta vle voye? Mesaj pou m ta voye, pou leta ta pran sa an chaj pou ouvri biwo yo pou moun yo ka fonksyone. Hein, paske nou pa ka rete konsa la. Imajine w nou pa ka al Pòtoprens, se Pòtoprens ya nou pa ka al Pòtoprens. Hein, nou oblije vini Miragwàn, yo di nou aprann mete sekirite, nou vin Miragwàn, bon men nou vin la, nou oblije, bon m pa konn sa m ap fè la, m pa gen ase kòb pou m tounen si y ap ouvri demen si Dye vle. M oblije dòmi pou demen si Dye vle la. E m pa menm gen moun isi Miragwàn non. Jis, m te Pòtoprens pou m te fin fè l, m pa t kapab fè l Pòtoprens. Kòb y ap mande pou m fè paspò Pòtoprens la, m pa ka fè kòb sa a. Paske yon sèl moun ap peye 3, 3, 3, 3, aprè 3000 dola ameriken pou l fè yon paspò. Gen moun ki gen 50 000 dola pou l peye yon moun pou l fè yon paspò, tandike mwen menm, m pa manyen menm 50 000 dola sa a pou m fè yon grenn paspò. E yo p ap janm aksepte avèk prensip Muscadin an. Paske Muscadin bezwen tout sa k ap fèt, li ta renmen fè an lòd. Men yo p ap janm aksepte Muscadin paske kòb yo tande Pòtoprens lan ap peye a, yo wè moun ap peye nan Pòtoprens, yo ta anvi fè kòb la tou. Yo p ap janm mache nan prensip Muscadin an. Men jis nou ta anvi, m ta anvi tout moun ta mache nan prensip Muscadin an. E Muscadin, nou ta anvi, kote nou bezwen Muscadin an, se la otorite yo pa vle Muscadin ale. Paske gen kote pou Muscadin ta rive, li t ap mete lòd. Paske lè, si l rive Pòtoprens, pou l ta mete lòd, yo p ap dakò. Otorite yo p ap dakò. Gran otorite yo p ap dakò. Men m ta anvi yo ta vin la, ouvè biwo a, pou tout moun fè paspò. Depi kilè biwo a fèmen? Depi jedi, depi jedi. Depi aprè kanaval. Depi avan kanaval, depi yo fèmen. Ki kote w soti? M soti Pòtoprens. Depi samdi mwen la. Ki kote w soti nan Pòtoprens? M te vini premye fwa, m pa t kapab fè l. M sot Dèlma. M sot Dèlma, Dèlma 33, Dèlma 33. Oblije dòmi atè tou? M oblije dòmi atè la. Kijan nou fè pou nou benyen tou sa? Menm benyen m poko benyen menm. Menm benyen m poko benyen, se nan lamè m al benyen, m pa moun bò isit. M konn al Okay, m gen moun Okay, men m pa, se Okay, men piske m konnen m vin nan yon zòn ki byen sekirite, ki gen sekirite, m vin ladan. Paske lè m Pòtoprens, se kout baton y ap ban mwen. Ou pa gen kòb, ou pa gen kòb, yo voye w deyò. Lè w vin gade yon matrikil fiskal pou m fè Pòtoprens, m fè 3 jou pou m fè yon matrikil. Lè m gade e polisye k ap pran moun pa l, gwo anvlòp, yon pakèt bagay, yon pakèt fèy feyè nan men yo, lè y ap soti, yo soti ak yon pakèt fèy, yo soti ak yon pakèt matrikil la. Tandike nou menm, nou pa ka fè l. Kisa w ap mande? M ap mande pou biwo a ouvè, pou biwo a ouvè pou tout moun jwenn, pou tout moun jwenn sèvis pou yo vini, pou yo okipe afè yo. Paske gen moun nan ki kite lakay li. Li kite lakay li, li gen timoun lakay, li kite madanm li. E si li vini la, li fè tou, li fè 5 jou, li fè 5 jou la, e lakay la. Nou bezwen travay, nou bezwen sèvis, pou nou jwenn sèvis, pou nou fin fè afè a, pou nou al lakay nou.